Sa w te vin fè chawony? Mesye pa rele. Ey, enbesil! Ou pa gen plas ou la! Pa di. Madigra! Pa di. Maskarad! Paske manman m pa voye m la pou ap joure m M pa frenk konnen sa w te vin chèche la. Manman m pa voye m la M pa frenk konnen sa w te vin chèche la. M pa konn sa w te vin chèche la. Ebyen, je pars. Soti devan m. Je pars. Pati! Au revoir. Pati chyèn. Al grate pis lòt kote w. Si m te chyèn, m t ap pitit ou. Ale gate! Chyèn! Pati al grate pis lòt kote w. M t ap pitit ou si m te chyèn. Al grate! Al grate chyen! Al grate! Vous n'êtes pas en train de répliquer là. Non, madame Martine, on est en train de m'injurier. Baisse le ton, baisse le ton. On est en train de m'injurier. Je suis venue à l'école, pas pour me faire injurier comme ça. Non, mais tu n'as pas de réponse à donner ici. Grizèt, al jape laba. Al fout jape deyò. Al jape deyò. Grate pis, jape deyò. Grizèt. Monsieur, on ne sait pas qui a jeté l'eau sur le bureau. Sa se biznis pa nou. Nou pa dwe frenk konn klas nou nan ka sa. Si nou pa ka frenk gen je pou nou konn kiyès li ye, se bout deyò nou pou n bat. Se bout la nou pou nou bat ban mwen. Et on va sortir dans l'ordre et la discipline. Nou pa pran ti kochon isit lan. Pa frenk konn bèt. Ret nan pak manman nou a papa nou. Yon ti kochon. Frenk soti bèt pa grenn ban mwen. Lè nou fin netwaye sal mwen an. Donk nou frekan, m pral montre nou nou gen frekan. Grenn pa grenn soti pou mwen. Al sou lakou an. E si mwen tande nou ap pale pou nou deranje yon lòt klas sou lakou an, m ap fout nou deyò mwen menm pèsonèlman. Nou pral wè mèvèy jodi an. M pral wè si gen chen vre ki ka pi frekan pase m la. On peut partir volontairement? M pa konn pou sa w te vin fè la. Ou pa twouve se anmède ou te vin anmède? Sa w te vin fè? Sa w te vin fè chawony? Mesye pa rele. Ey, enbesil! Ou pa gen plas ou la! Pa di. Madigra! Pa di. Maskarad! Paske manman m pa voye m la pou ap joure m M pa frenk konnen sa w te vin chèche la. Manman m pa voye m la pou ap joure m. M pa frenk konnen sa w te vin chèche la. M pa konn. M ap tann opinyon tout moun, bay kòmantè nou, si tout fwa nou ta renmen m fè yon videyo pou nou pale de lekòl Ayiti, di m sa n ta panse. E pi tou di sa k make nou lè n te lekòl ann Ayiti. Mwen menm presizeman sa k make m lekòl ann Ayiti se lè yo te konn ap bat mwen. Pafwa moun k ap bat ou a se yon moun sòt, se kapasite l pa gen pou l anseye w ki fè w pa ka konprann epi se moun sa k ap vide baton sou ou tankou chwal. Se lè w pral gran w pral wè tout sa y ap t ap aprann ou yo pa itil ou anyen tout pakè sa yo. Ok.